Deklarasyon Lucien Jurin, pòtpawòl laprezidans. N ap pral fè plas ak Chilove Perrin, men byen avan, genyen DCPJ ki anonse yo pran yon desizyon la pa rapò a kantite moun ki ap ogmante chak jou pou vin dèyè sètifika. Ebyen, yo deside apati jodi an pou resevwa moun yo konsa. Enskripsyon inivèsite yo, donk etidyan, elèv ki pral nan inivèsite ki bezwen sètifika yo dwe prezante chak lendi. Donk lendi jodi an yo kapab ale, y ap resevwa yo. Madi se pou vwayaj, e lendi vwayaj se moun ki pral dèyè viza rezidans pou tout peyi tankou Etazini, Chili, Brezil, Kanada e lòt ankò. Mèkredi se pou travay, pa egzanp moun ki bezwen sètifika pou faktori, nan sekirite, sektè prive, piblik, eksetera. E pou jedi, se enskripsyon inivèsite ankò. Donk, elèv yo kapab ale ladan l pou yo ale chèche oubyen fè depo pou yo kapab jwenn sètifika yo. E vandredi, se pou ankò vwayaj e travay. Donk, se konsa DCPJ deside fè klasman pou pèmèt a ke chak moun genyen chans pase, piske gen anpil moun vrèman devan DCPJ. Donk, yo deside klase l konsa. Donk, lendi, y ap resevwa moun pou enskripsyon inivèsite, donk, ki bezwen sètifika. Madi, moun pou kesyon vwayaj, viza, rezidans, eksetera. Epi mèkredi, travay. Donk, moun ki bezwen sètifika pou ki ap pral fè demann travay. Jedi, enskripsyon pou inivèsite ankò. Donk, elèv yo kapab ale lendi e jedi pou al fè demann sètifika yo. E vandredi, se pou vwayaj e travay. Donk, yo kapab ale nan DCPJ pou ale eseye fè demann lan. Epi, genyen tou moun ki Chili yo, donk DCPJ fè konnen, donk yo pa genyen dosye nan men yo, donk si dosye yo bloke, se pa nan nivo DCPJ, donk yo dwe konsilte anbasad Chili, piske yo menm, tout dosye ki rive jwenn yo, yo trete yo rapidman. Li fè 7 è ak 15. Nou prale Okay kounye a pou nou pale de kesyon sa a, yon polisye ajan 1, mèt Jean Patrick ki jwenn arestasyon l pou enplikasyon prezime l nan trafik dwòg. Se pakè Okay nan tèt kole ak SDPJ epi BLTS ki pwosede ak arestasyon polisye sa a ki ta yon ajan Inite Sekirite Palè Nasyonal, USP. Genyen 2 lòt endividi ki te akonpanye l ki yo menm jwenn arestasyon yo tou se Mister Junior ak Jean Jocelyn Jacques. Lapolis ak lajistis nan Okay mennen operasyon sa vandredi 17 dawout ki sot pase a nan zòn Kokèt, premye seksyon komin Okay, kote yo rive sezi 2 kilo sibstans ki ta sanble ak kokayin, yon zam kalib 9 milimèt ak plizyè katouch epi yon kantite lajan likid. Wi, komisè gouvènman Okay lan, Bergeau Raymond, ki pa t vle vwa li anrejistre, konfime enfòmasyon sa yo epi fè konnen dosye sila ap genyen pou l fè swit, ap rapousuiv nan nivo BLTS e pakè Okay lan, SDPJ ak BLTS, enben yo nan vil Okay, donk yo te ap kontinye fè travay yo. Wè, nou aprann lapolis nan vil Okay tou te mennen yon operasyon 2 jou, yon operasyon wi 2 jou avan nan komin Chardonnière kote yo te sezi 2 kilo kokayin. Wi, n ap kontinye kounye a pou nou al pale de ekonomi avèk sitiyasyon ekonomik peyi an ki kontinye ap degrade. Ekonomis Eddy Labossière, li menm, li kontinye ap atire atansyon dirijan yo sou sitiyasyon ekonomik difisil peyi an ap fè fas depi kèk tan. Ekonomi ayisyèn nan sou wout pou efondre daprè deklarasyon prezidan asosyasyon ekonomis ayisyen yo, Eddy Labossière, ki envite pwochen kabinè ministeryèl lan pou konprann sitiyasyon sa, fè konnen bidjè nasyonal la pou kont li pap ka redemare peyi a sou plan ekonomik. Ekonomis lan ensiste sou nesesite pou Leta ayisyen ta tanmen refòm sou plan fiskal ak atravè bidjè an. Li kwè tou sektè prive an dwe enplike l plis nan devlopman ekonomik peyi a. Eddy Labossière te pale nan telefòn ak Wendy Charles. Nan ekonomi, sa k bay devlòpman, sa k bay devlòpman, e se sa ki manke nou, fòk gon sektè prive. Se sektè prive a ki bay devlòpman. E sektè prive a pa nan bidjè a. Se sektè prive a ki ka pèmèt ou rezoud pwoblèm goud la k ap depresye a. E kòman sektè prive a pèmèt ou fè sa? Lè sektè prive a kòmanse pran tèt li o serye, l ap pwodui tout tan, e seryezman. Li antre nan pwodiksyon, e pou l antre nan pwodiksyon, mezanmi, fò l gon anviwònman apwopriye, fò l gon kad legal apwopriye, fò gon pwoblèm de jistis ki poze nan peyi a pou rezoud. E pi gwo pwoblèm pou sektè prive a envesti. Gon bann moun nan peyi a, pandan m ap pale avè w la, gen pakèt pwojè, non sèlman dè antrepriz agrikòl, Men dans le secteur agroalimentaire, gon pakèt Ayisyen gen pwojè. Si w al nan pwovens w ap sezi, men pa gen finansman. Le marché financier haïtien se yon mache ki pa egziste, li pa finanse anyen. Donk poukisa kounye a nou pa mete an plas yon fon denvestisman tankou Repiblik Dominikèn fèt, à l'image de Banco Popular an Repiblik Dominikèn, al kopye sou Dominiken yo paske yo byen fè l. Konprann? Kounye a Banco Popular sa, ou konn sa l fè frè? Kèlkeswa, menm ou menm la, si w ta vle fè yon radyo, depi w fè yon bèl etid de fezabilite pou radyo a, ou bay rantabilite, les quatre niveaux de rentabilité financière, économique, sociale et environnementale, y ap prete w kòb la. Yo p ap mande w kote w sot non. Yo p ap benyen konn si w sot anba, si w sot anwo, si w nwa, si w nwa, si w milat. Men sa pa gade yo. Sa k gade yo se pwojè w la. Èske l gen rantabilite? Depi l gen rantabilite, yo ba w kòb la. On n'a pas ça en Haïti. Anviwònman dè zafè la pa enteresan an Ayiti. Menm si gon efò k fèt nan le kad makwoekonomik, men lanviwònman dè zafè li pa enteresan, premyèman, e sa k pi ankò enpòtan, m ap tounen sou li ankò, pa gen fon denvestisman pou bay moun lajan ki bezwen fè biznis nan peyi a. Donk an n pa pale de anyen frè m, men m ap pale de ekonomi ayisyèn, m ap mande m de kisa m ap pale la, paske se yon ekonomi pafètman fayit. E pou ta chanje bagay sa a, Gon moun ta pral di sa, m pa ka di sa nan radyo la. Ou pa ka chanje l paske fò ta mete peyi sa sou les rails d'on pakèt refòm. Gen moun ki ta pale de revolisyon, men m pa nan pale revolisyon. Fò ta fè refòm, m ap pale ekonomi, m pa nan politik ni lòt bagay non, m nan ekonomi sèlman. Gon pakèt refòm pou ta fè. Ou gen la refòm fiskal, ou gen la refòm bidjetè, ou gen refòm monetè, y a la réforme de la politique monétaire de la Banque centrale elle-même. Donk ou tèlman gen refòm pou fè, e ou konnen lèzòm gen toujou devlope sa yo rele la résistance au changement, monchè yo p ap kite w pase pou fè refòm sa, paske gen de moun ki gen lè dwa, petèt yo benefisye de dwa sa yo depi 200 zan nan peyi sa, moun sa yo p ap kite w pase pou al fè refòm pou ta fè. Se sa k fè ekonomi an se yon ti ekonomi, se yon ti gwoup moun k ap pwofite de li, se yon ti ekonomi de rant, et vous savez que le rentier ne réinvestit pas. Si w yon peyi kote rantye a pa envesti, lè fò w pa gen yon fon denvestisman pou bay moun lajan pou fè pwojè, pou fè envestisman, pou kreye djòb, pou kreye richès, pou kreye valè. Ebyen monchè, fò atann ou ke goud la ap depresye kontinyèlman e ke mizè a ap plonje. Si w gade dènye rapò Bank Mondyal, m kwè se yon jounal ameriken ki fè yon dènye rapò sou lekonomi ayisyèn, men se yon peyi, se la katastwòf. Lè w gade ou wè le PIB pa tèt se yon bagay ki nan 700 dola. Nonb d'Ayisyen ki nan sitiyasyon de povrete, d'extrême pauvreté, se yon bagay ki pase 6000. E anplis yo ajoute, lontan yo te konn di nou se nou pami les pays les plus pauvres du monde, men jodi a yo presize pou ou, nou se peyi le plus pauvre. E pa pami non, nou se peyi le plus pauvre de la terre. Mezanmi fò n fè yon bagay wi. Si n pa antre nan chanjman sa yo, enben bagay la kontinye ap Ekonomi an kontinye ap fè bak, la kontinye ap depresye, nou pral gen plis pwoblèm pi lwen. Se nou reziyen nou, m ta mande nouvo gouvènman k pral monte la a, se l pran de moun ki konn reyalite peyi a. Si w pral pran moun nan kan politik, moun pa w, moun paleman w chire. Fè tèt ou travay, chache resous ki ka pèmèt ou vrèman fè chanjman sa yo, fè revolisyon sa yo. Si w pa fè sa, monchè nan 3 mwa ou pral mele avèk pouvwa a. Ekonomis Eddy Labossière, 2 pami responsab konpayi Sogener yo, Dimitri ak Jean Marie Vorbe dwe reponn envitasyon komisyon etik ak anti-kòripsyon Sena Repiblik lan lendi 27 dawout kap vini an. Komisyon an lanse envitasyon sa swit a echanj ki te genyen sou rezo sosyal yo ant Dimitri Vorbe ak ansyen premye minis Laurent Salvador Lamothe semèn ki sot pase an sou jesyon lajan Petro-Caribe an. Prezidan komisyon an, senatè Youri Latortue, di yo pral chèche konfime ansanm revelasyon ki fèt nan kad echanj sa a, kote ta genyen yon sèten Desmarais ki ta ale nan Sogener sou non Laurent Lamothe pou al reklame 2 milyon dola kòm komisyon nan kad yon kontra konpayi sa te dwe benefisye. Youri Latortue, senatè, se prezidan komisyon etik ak anti-kòripsyon nan Sena Repiblik la, li te nan mikwo Guerrier Dieuseul. Nou gon envitasyon ke nou lanse a konpayi Sogener avèk mesye Jean Marie Vorbe e Dimitri, mesye Dimitri Vorbe. Nou mande prezidan Lambert pou envitasyon an fèt pou le mèkredi. E le mèkredi, e men nan pale e pou nou armonize rankont lan. Donk, konsène yo fè n konnen ke yo ka prezan le lundi 27 out, etan done ke yo pa nan peyi a. Donk, n ap resevwa w le lendi 27 a midi. Men, e rankont sa a nou fè l, jisteman, se paske gen dè enfòmasyon k ap sikile kote ke gen moun k ap peye jisteman kontra, e y ap peye kontra yo, e kontra ke yo gen nan Leta, e gen moun nan Leta, jisteman, te tande deklarasyon an ke mesye prè Desmarais vin mande kòb o non de premye minis la. E nan sans sa a, mwen kwè ke sa se la grann kòripsyon. E nou vle konfime èske deklarasyon sa a se vre ou se pa vre. E nou envite konpayi an, e aprè moun ki nan Leta yo tou n ap envite yo pou nou ka rekeyi enfòmasyon yo. Donk nan sans sa a, Komisyon etik anti-koripsyon ki li menm dwe sezi dè ke nan lajan Leta a, ebyen gen koripsyon. Nou kwè ke travay nou, nou fè l, nou lanse envitasyon e m panse Prezidan Lambert ap voye envitasyon an pou le lundi 27 out, etan done ke konsène yo, yo pa nan peyi a pou le moman, y ap rantre le lundi e y ap prezan nan komisyon pou odisyon le lundi 27 out a midi. On ti presizyon, ou pale de Remarais, kiyès li ye? E, alò, se pa Remarais, non, e non te bay, m kwè ke pou le moman li chape m. Se yon entèmedyè ki te vin wè mesye yo o non de Premye Minis Lamothe e ki li menm, yo di ki te vin mande kòb pa rapò a kontra ki te bay la pou yo te ka renouvle kontra a. Ok. Donk, èske n ta ka di ke envitasyon sa a, li vini aprè Alò, se mesye Desmarais. Eskize, eskize. Mesye Desmarais. Desmarais. Se pa Remarais. Desmarais. Desmarais. Donk, èske echanj sa a, antouka envitasyon sa a, vini aprè echanj de mesye sa yo, Dimitri e Laurent Lamothe sou Twitter? Li vini aprè echanj e egalman tou dot enfòmasyon ke nou resevwa nou menm de komisyon an ki ale nan menm sans ke sou nou yo. Donk, apa ke lè nou fin wè enfòmasyon ke yo pèsistant e yo konfime pa dot sous, donk nou menm nou kwè komisyon an dwe sezi l, sitou jisteman komisyon sa a, li toujou bezwen sipleman denfòmasyon sa yo pou ankèt ki an kou, pou plizyè ankèt ki an kou ki gen pou retounen nan Sena a, tèlke kesyon Petro Caribe e dot ankèt ke l ap fè pa rapò a depans sou bidjè a ki te efektye diran lè gouvèneman anteryè. Ki kantite lajan mesye Desmarais t al mande konsa? Nou pa gen yon ide? Ebyen, daprè enfòmasyon nou, ke nou resevwa, se poutèt sa nou di w sous nou, se pa senpleman rezo sosyo yo, daprè enfòmasyon nou, li te fè demand, e ke nou menm n ap chèche fin konfime, li te fè demand de 2 milyon dola pou yo te ka renouvle kontra. E kontra sa, li gen rapò a kisa? A elektrisite? A elektrisite. Ok. Apa sa, nou, dènyèman, ou te pale de ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture, yon kantite lajan ki te bay. Gen 43 milyon dola ki te bay pou konstriksyon ayewopò la, yon fim chinwaz, e ke kòb sa a, gouvènman ki la kounye a te di ke jisteman ke yo p ap fè ayewopò ankò, e nou wè ke yo mande pou kòb la retounen. Jiskaprezan, kòb sa a, li menm, li nan bank, nan bank New York, kote ke konpayi chinwaz sa a gen kont li. E imajine w ke peyi sa a, kote ke gen anpil difikilte pou Leta gen 43 milyon dola deyò, pou ke jisteman, mwen ka di, e kòb sa a nou pa konnen si l ap retounen. E alò ke nan 43 milyon, gen 20 milyon ke ayewopò la prete nan BNC, l ap peye enterè sou li. Donk, ou ka konprann ke kòman fè ke Leta ka pran de desizyon pou kòb popilasyon an, ebyen, ap fè, nou te ka di, de zak iresponsab konsa ap fè l, kote ke, ebyen, dans un premier temps, yo di yo gen kontra avèk fim lan, dans un deuxième temps, yo di yo p ap fè l, e kòb la, e pandan 2 zan, li nan men konpayi chinwaz la, alò ke kòb sa a, li te gen dwa, jisteman, rezoud anpil pwoblèm nan peyi a, e jan nou konnen pa rapò a sitiyasyon pwofesè et autres. Donk, nan sans sa a, nou wè gen menm bagay sa ki rive lotrejou nan kesyon Dermalog, kote kontra a pa siyen, e gouvènman an gentan prese prese voye 8 milyon 200 mil dola ale. Donk, Se otan de dezòd nou kwè ki nan Leta a ki dwe korije. E komisyon an pran responsablite l pou ke jodi a, tout kesyon sa yo, nou antre yo e nou ekspoze yo devan asanble a ki pou pran responsablite l, piske mwen kwè ke nan peyi sa a, anpil dezòd ap fèt, se paske jisteman pa janm genyen on ka ke yo trete, ke yo pran responsablite pami aktè k ap fè yo, k ap fè koripsyon oubyen k ap fè vòl nan Leta a. E se poutèt sa ke komisyon an di li pran responsablite l, keseswa pa rapò a kòb Petwokaribe, keseswa pa rapò a kòb ayewopò a ki deyò, keseswa pa rapò a kòb Dèmalòg ke yo transfere, ebyen ki pa t gen kontra. Mwen panse pa rapò a tout kesyon sa yo, li ekstrèmman enpòtan ke komisyon an fè travay li. Donk, nan sans sa a, nou pral rekeyi sipleman denfòmasyon pa rapò a Petwokaribe, ebyen, ki se le lundi 27, lè nou konvoke responsab fim Sogener yo, e apati de enfòmasyon ke n a resevwa yo, nou gen swit n ap fè a dosye a. Vwala, senatè Youri Latortue, donk, olye de Desmarais, se Desvarenne, hein, daprè sa nou aprann, ki li menm t al jwe wòl koutye. Pakè Pòtoprens ap pouswiv tout moun k ap fòse popilasyon an al fè vyolans. Komisè gouvènman an ap al tande jodi an la yon sitwayen ki gen vwa li sou yon mesaj k ap sikile sou tout rezo sosyo yo ki ap ensite popilasyon an fè vyolans. Yon seri aksyon lalwa pini, daprè mèt Clamé Ocnam Daméus ki te nan mikwo Marguerson Philistin. Pandan m komisè gouvènman an, mwen se yon chèrchè tou ki enterese, k ap obsève fenomèn k ap pase yo. Mwen rann mwen kont sou mesye yo kache sa n kapab rele dèyè rido politik pou yo kapab egzèse de vyolans, sa n rele incitation à la violence et excitation à la violence. Dekrè 23 jiyè 1987 la ki pale de incitation à la violence, yo gen pou y al li tou les articles 61, 62, 63, 64 jiska 72 kòd penal la pou yo wè lè m pale de yon enfraksyon m konn sa m ap di an. Donk, aktyèlman, mwen obsève sa m kapab rele le phénomène d'incitation et d'excitation de la population à la violence. Donk, youn nan rezon, pa egzanp, mwen gen yon videyo k ap sikile aktyèlman la a, e mwen idantifye klèman vwa pèsonaj ki k ap lanse enfòmasyon sa yo avèk dè imaj ki trè vyolan. Donk, pou sa, pakè a pran dispozisyon ke l konvoke moun ki otè k ap fè ensitasyon, eksitasyon sa yo pou yo vin reponn kesyon pakè a. E m tou anonse m ap genyen pou mwen tande isi a yon, m kapab rele l kòm yon jounalis naratè ki fè yon piblisite kote ke l ap fè vyolans, imaj la se vyolans, incitation à la violence, mwen genyen pou l vin eksplike o pwofi de kiyès, pou kiyès li fè l, pou kèl enstitisyon ke l travay nan pakè a pou l vin reponn kesyon pakè a jodi a. Donk otè de videyo sa a k ap sikile la avèk de imaj trè vyolant e answit langaj la tou ki parèt mwen on langaj d'excitation et d'incitation, enben, li konvoke nan pakè. Vwala, ou t ap koute komisè gouvènman Pòtoprens lan ki pakè e yon lòt kote konfime arestasyon yon notè pou enplikasyon l nan vòlè tè nan komin Akayè. Pakè a odisyone notè sila vandredi pase epi bay lòd mete l nan depo daprè komisè gouvènman Pòtoprens lan ki anonse batay kont ensekirite fonsyè la ap rapousuiv pou mete men sou tout vòlè tè. Mèt Clameaux Namdameus toujou nan mikwo Maguerson Philistin. Notè sa a, li rele Evel Casséus. Notè Evel Casséus, li komisyone pou la commune de l'Arcahaie. Donk, etid li, li se Arcahaie. Mwen genyen on ansanm de moun ki viktim de travay aksyon notè sa a, kote ke yo depoze pyès yo kay notè a. Mentnan, san konsantman moun yo, notè a vann teren moun yo pandan ke l kenbe pyès la lakay li. Kòm ou konnen, selon lalwa, se yon depozitè ke w ye kòm notè, a nenpòt kèl moman yo ka mande w pyès yo, fòk ou remèt moun yo pyès yo. Ebyen, malerezman, yo mande notè sa a pyès yo. Olye pou notè a ta remèt moun yo pyès yo, enben li rele yo pou l pale avè yo, pou l di yo, si l remèt yo pyès yo, e ke nan pyès sa yo, yo jwenn ke li te vann yon kantite nan tè moun yo, kisa y ap di? Donk, nan ka sa a, moun yo pote plent, e mwen menm, aprè verifikasyon, ke m jwenn efektivman notè a vann pa tè moun yo san konsantman yo, e notè a fabrike aktyèlman yon moun ke l rele Odito, e pandansetan Odito sa a, li pa egziste nan fanmi pa moun yo. Se Ralph Odito ke misye envante pou l vann tè moun yo. Mentnan, lè sa rive, kijan yo rele l an dwa penal? Lè yon notè arive, dabò, 1, kenbe pyès moun yo, li detoune li. Dezyèmman, li vann tè san konsantman moun yo. Donk, twazyèmman, li fabrike yon pèsonaj ki pa pou l vann tè moun yo kòm eritye e ki pa eritye. Notè sa a, premyè enfraksyon ke nou repwoche li, nou repwoche l de sa n kapab rele yon enfraksyon de détournement de document, puiske li se yon depozitè de tit de pwopriyete e acte judiciaire ki gen nan men ni, malerezman n detoune yo, e se atik 134 kòd penal la ki prevwa yon kondanasyon reklizyon pou notè sa a. Dezyèm enfraksyon ke yo repwoche a notè a, se association de malfaiteurs, paske li antann li avèk yon gwoup de moun pou l vann tè moun yo san ke yo pa konnen. Donk, nou repwoche l de association de malfaiteurs. Nou repwoche l yon twazyèm enfraksyon ki se fo, piske l kreye yon pèsonaj. Pèsonaj sa aktyèlman n ap ankete sou li, e misye pral gen pou l esplike nou kote l jwenn pyès sa yo, ki kote l fabrike yo pou l bay misye non sinyati Odito a, ki se Ralph Odito. Donk, annatandan ankèt la an kou, ebyen notè sa a, li nan prizon e l ap genyen pou l reponn kesyon lajistis. Jodi a, li te nan pakè a. Nou fin tande l vèbalize deklarasyon ni. N ap kontinye fè travay nou. Dans les jours qui viennent, n ap gen dè mezi ke nou pral pran nan kad dosye sa a. Men nou tou pwofite enfòme popilasyon an ke nou menm, tout sa n ap fè la a, li antre nan kad de 3 enfraksyon ke n sible aktyèlman pou pakè a travay. Se sa n rele ensekirite fonsyè a. Ebyen, n ap travay sou li e n ap lite kont li tout bon. Nou mande kolaborasyon sitwayen yo, kolaborasyon popilasyon an, kolaborasyon tou mesye ke yo bay responsablite kòm chèf isi, ke w rele gouvènman, ou rele minis, ou rele depite, ou rele senatè, fòk ou pran responsablite w pou yo ede komisè gouvènman fè travay li. Mèt Oclame Ocnamda Méus, sesyon asiz kriminèl ak asistans jiri nan tribinal yo, se yon gwoup jij de fèt ki la pou deside sou kilpabilite oubyen inosans yon akize pou krim de san, jan lalwa mande sa. Kiyès jij sa yo ye, kouman yo chwazi yo, kòman yo dwe konpòte yo nan odyans yo? Eleman repons ak Marc Gerson Philistin nan yon dosye. Bon, pou nou se yon reyisit. Yon reyisit total, se premye mo dwayen tribinal premyè enstans Pòtoprens lan, Bernard Sainvil, pou eksprime satisfaksyon l aprè dewoulman asiz kriminèl avèk e san asistans jiri ki òganize sòti 23 jiyè pou rive 13 out ki sot pase la. Pami 62 akize ki te prezante nan tribinal la, 32 jwenn liberasyon yo, 16 kondane nan kad asiz sa yo kote pakè a te transmèt 52 dosye. Jij Bernard Sainvil salye efò diferan aktè nan chèn penal la deplwaye. Kòm ou konnen ane dènyè pa t genyen asiz kriminèl, sa vle di nou pa t ka tande ka moun ke yo repwoche, yo akize de krim de san. Se sa k fè an asanble dè jij ane sa a nou te deside pou n ogmante nonb de ka ke yo tande avèk jiri yo. Dabitid nou konn gen youn ou de ka avèk jiri chak jou. Ane sa a, nou te ogmante nonb lan, nou te pase a 3 odyans kriminèl avèk asistans di jiri chak jou. E dèfwa, nou te pase avèk 4 odyans kriminèl avèk asistans di jiri, paske nou te di, tout dosye kriminèl avèk jiri ki an eta pou resevwa jijman, li ta bon pou n ta tou tande yo, pou n mete kontè nou a zewo. Pa etone w, pandan dewoulman youn nan odyans yo, yon Ayisyen ki akize asasina egzije tribinal la ba l yon entèprèt alman sou pretèks li pa konprann ni kreyòl ni fransè. Dosye sa oblije ranvwaye pou yon lòt sesyon. Pou dwayen an, se vle akize a pa vle jije. Kòm tout sa nou fè, li pa vle jije, li pale kreyòl, lè w ap pale avè l, li pale kreyòl trè byen, men aprè li di se alman li konprann pi byen, fòk nou ta ba li yon entèprèt pou tande li. Bon, kounye a, ka sa, nou pa t ka ranpli fòmalite sa le jour du jugement. Nou te oblije, bon, nou te gentan pandan yon premyè semèn, pwoblèm nan te poze. Nou te ranvwaye li pou dezyèm semèn nan, li tyen aske se alman pou l pale, fòk nou gen yon entèprèt pou alman, nou te oblije ranvwaye sa, nou voye l nan pwochèn sesyon. Men, byenke lè l ap kominike, nou wè l kominike an kreyòl trè byen. Pou kwè l ye la, pa gen okenn dosye asiz avèk jiri ki an soufrans, se sa dwayen an deklare. Jij Bernard Sainvil renouvle angajman l pou batay kont detansyon prevantiv pwolonje a, yon fenomèn ki vle fini ak sistèm jidisyè ayisyen an. Ke li enkonsevab pou yon moun ap fè 6, 7, 8 an an prizon san ke l pa janm konnen pou konbyen tan l nan prizon oubyen si l ap antre lakay li. Nou gen yon remèsiman espesyal n ap adrese a manm jiri yo, avèk jij yo, reprezantan ministè piblik, grefye, isye, laprès tou ki te bay yon kouvèti a bagay la, paske chak jou m wè w toujou la, e dèfwa w rete byen ta avèk nou tou, pou rive jiskaske vèdik jiri a li pwononse pou nou konnen si moun nan li ap kondane, si moun nan l ap akite. Maguerson Philistin, Caraïbes FM. Mèsi Maguerson Philistin. Donk nou twonpe n de repòtaj. Demen n a vini ak repòtaj sou jire yo ak Maguerson Philistin. Nou prale Akayè avèk fineray kowòdonatè PHTK Raymond Pierre Tordy alyas Baron ak kòlèg li Reginald Jean Louis ki chante samdi an sou plas Sen Pyè Akayè. Bandi ak zam te asasinen 2 mesye sa yo lendi 30 jiyè pase a andedan lokal biwo eta sivil Akayè an. Pòtpawòl prezidans lan, Lucien Girard, militan pwòch PHTK ak majistra Akayè an te prezan pou rann viktim yo yon dènye omaj. Jean Georges Blaise. Todly Pierre Raymond alyas Bawon kòm kowòdonatè PHTK nan komin Akayè, Reginald Jean Louis se 2 jèn gason sa yo ki antere nan finisman semèn pase a. Todly ak tout kamarad li te mouri sasinen ak katouch nan biwo eta sivil Akayè a 30 jiyè ki sot pase la a, kote jiskaprezan anyen poko klè sou tras lanmò viktim sa yo ki kite anpil tristès ak dezolasyon nan Site Drapo a. Se sou plas Sen Pyè Akayè a tou 2 kò sa yo te enstale nan kad fineray defen yo ki dewoule an prezans direktè jeneral ministè enteryè a, majistra vil Akayè a ak militan PHTK yo ki t al rann patizan yo yon dènye omaj. Se kire pawas Sen Pyè a, Jean François Tristan, ki t ap mennen seremoni an. Se Bondye sèl ki bay lavi, e lavi se yon bagay ki sakre, pèsonn moun pa gen dwa pou l vin pou l retire lavi yon moun. Kèlkeswa sa ke moun nan te fè w, kèlkeswa sa ke moun nan te di w, kèlkeswa sikonstans, kèlkeswa sitiyasyon an, pèsonn moun pa gen dwa detwi lavi, paske se Bondye ki bay lavi, se Bondye ki mèt lavi. Yon omaj byen merite pou viktim yo, prensipalman Todly, yo konsidere kòm yon mapou, yon potomitan nan komin Akayè. Yon disparisyon tou ki daprè pwòch li yo, pral kite yon gwo vid nan mitan fanmi an. Todly se te moun tout moun. Si w t ap koute pawòl nan bouch li, ou t ap ba li chay li pa ka pote. Pale anpil pase l pa t genyen. Fè bri pase l pa t genyen. Poutan, nan pwen pi bon moun pase l. Lajan nan pòch Toto, se te lajan tout moun. Se te yon moun ki te gen kè sansib, ki pa t janm renmen wè moun soufri bò kote l. Majistra vil Akayè a li menm tou pa t rete bouch fèmen pandan seremoni an. Rosemila Petit Frère Sainvil ki wè mesye sa yo kòm 2 potorik gason ki ale, mande tout sektè pote kole pou kaba fenomèn ensekirite a nan komin nan. Mwen di mezanmi ase! Ase nan Akayè! Ase pou pitit komin nan ki ap tonbe konsa. Li lè li tan pou nou rive pou nou fè yon sèl. Li lè li tan pou nou vide tout kontansye nou yo pou nou dakò fè yon sèl. Li lè li tan pou nou fè lapè anndan komin nan. Fòk viktim yo jwenn jistis, deklarasyon militan PHTK yo k ap mande non sèlman pou limyè ta fèt sou ka asasina sa yo, men tou pou bon jan dispozisyon ta pran pou akonpanye fanmi defen yo, san konte dispozisyon yo kwè ki ta dwe pran san pèdi tan pou chèche desitire rezo malfèktè ki kontinye ap koupe rache nan fè san koule nan Site Drapo a ki 100 lè tounen yon zòn wouj. Jean Georges Blaise, Caraïbes FM. Mèsi anpil Jean Georges Blaise, pòtpawòl prezidans lan wote chapo devan kadav 2 jenn gason sa yo, prensipalman Bawon li konsidere kòm yon poto mitan nan vil Akayè. Lucien Girard anonse gen demach k ap fèt pou akonpanye fanmi defen yo epi swete lajistis kontinye fè travay li yon fason pou limyè fèt sou sikonstans sasinay sa yo. Lucien Girard nan mikwo Jean Georges Blaise. Nan okazyon dènye omaj k ap rann ak 2 jèn gason sa yo ki pèdi lavi yo kriyèlman pandan yo te chita trankilman nan biwo yo, PHTK ap koube l byen ba devan kadav yo, espesyalman devan kadav Todly Pierre Raymond dit Baron, pou konviksyon l, pou detèminasyon l, pou kouraj li ak angajman l nan pati a. Bawon se yon modèl. Bawon se yon egzanp. Yon echantiyon militan politik ki merite repwodui nan kat kwen peyi a. E Pati Ayisyen Tèt Kale fyè, trè fyè, de se ke li te genyen yon potorik gason konsa kòm kowòdonatè l nan Akayè. Bawon, PHTK p ap janm bliye w, w ap toujou nan kè nou, nan mitan nou. An atandan ke lajistis fè bon jan limyè sou zak kriminèl sa yo ki te fèt jou lendi 31 jiyè 2018 la, PHTK ap di madanm ak pitit epi fanmi Bawon yo ak Reginald yo pa pou kò yo. Kowòdinasyon Akayè a